Jounen jodi a, gon pakèt Ayisyen k ap repete sistèm, sistèm, men ki pa janm konn sa k sistèm nan. Kisa k sistèm nan? Sistèm nan, se depi annapre Desalin fin bon endepandans, blan remake nou fon frekansite, antanke nwa ki te esklav, ki te bèt pou yo menm, jounen jodi a ki vin prèske gen menm dwa ansanm avèk yo. Epi Desalin te fè gwo revolisyon sa a, ki kraze esklavaj. Yo vin remake nou vin twòp pou yo. Enbyen, yo kreye yon sistèm. Sistèm sa yo kreye a, yo fè w aprann viv ansanm avè l. E yo montre w se li k bon pou ou. Enbyen, kisa yo fè? Yo manje Desalin. E sistèm sa k manje Desalin. E pèp sa yo wè ki vin tèlman gon je ki vin louvri, yo vin pa ka kontwole pèp sa ankò, ki vin dechennen nan men yo. Yo ba w legliz. Kounye a lè yo vin ba w legliz, kisa ki vin divize nou? Se relijyon. Pandan relijyon vin divize nou, epi yo vin antre anndan edikasyon nan, y ap plante, y ap simen pyon. Pandan yo vin antre anndan edikasyon nan, yo vin manipile w. Kounye a l vin difisil pou jwenn de Ayisyen konsekan. Li vin difisil pou jwenn de lidè menm jan ak Jean-Jacques Dessalines. Li vin difisil pou jwenn bon sitwayen onèt. Paske tout moun kounye a vin ap travay pou sistèm nan. Ke w te pwofesè, ke w te yon lidè politik. Ou imajine w, jounen jodi a, lè w pran tout lekòl kongreganis yo, lekòl sa yo p ap fòme de sitwayen ayisyen. Menm lise jounen jodi a, ou ka jwenn kèk pwofesè ki ba w kèk bon bèt, men lise p ap fòme, lekòl Ayiti pa fòme de sitwayen ayisyen. Yo jwe ak edikasyon nou. Sa vin rann, menm edikasyon familyal, menm edikasyon yo ba w nan legliz la, menm edikasyon yo ba w nan lekòl la, youn nan yo pa bon. Youn nan yo pa fòme Ayisyen. Se yonn nan rezon ou pa ka jwenn bon jounalis. Polisye vin bra ame sistèm nan pou ki pwoteje sistèm nan. E jounen jodi a ou vini ak de jounalis pou nou epi de lidè kòmsi ki vin antre anndan sistèm nan kòm pitit peyi an. Jounen jodi a sa w vin wè la a? Ou vin wè sistèm nan kreye bandi. Lè sistèm nan vin kreye bandi, li mete lapolis. Lè w vin jwenn lapolis, kounye a yo vin pran yon seri de ti jèn ki pa t tiyè, ki pa t de kriminèl. Kounye a jèn sa yo vin kriminèl, yo rele yo fòs rezistans k ap jere zòn. Kounye a ti jèn sa yo, lè yo fin itilize yo, y ap fè yo pase tankou Izo, tankou Ti Lapli, tankou Babekyou. Jounen jodi a, ou p ap janm rann kont se sistèm nan k ap itilize w. Ou te ka pa kenbe zam, jounen jodi a ou pa pase nan akademi, epi lè w gade w wè yo ba w yon gwo zam nan men w pou w al goumen ak pwòp frè parèy ou ki anndan geto yo. Epi kontan de yo di fè lapè, ki fè lapè? Pa gen lapè, pa gen lapè, pa gen fè lapè, yo tiye twòp moun, ki sesi, ki sela, pa gen lapè. Ikrèn, si se sa, Ikrèn pa t ap janm bezwen fè lapè ansanm avèk Lawousi. Wi, fòk yo fè lapè kanmenm. Fè lapè a pou kisa? Pou rale yon souf, pou pasifye peyi w. Pou vin jwenn stabilite. Paske si nou di n ap tiye bandi nan peyi Dayiti, ann pran le ka mesye, w ap tiye 3 ka moun Pòtoprens wi. Ni moun ki alye bandi, ni moun ki patizan bandi, ni moun, w ap tiye 3 ka moun nan Pòtoprens. Paske majorite nan yo pa fin twò kòdjòm. Paske si w ap pale de bandi, w ap pa mete ka an jeneral. W ap pran de polisye, w ap pran de sivil, w ap pran de politisyen, w ap pran de jounalis. Lè w ap mete ka an jeneral, lè w pa ale nan sa k pi ba yo. Paske lè w al nan sa k pi ba yo, w al jwenn timoun k ap travay ansanm avèk Izo, Ti Lapli, Babekyou yo. Lè w rive nan etap ki pi ba lan. Men si w ap pran etap ki pi wo an, echèl ki pi wo an, Joslèm Privè, Martelly, Don Kato, Gracia Delva, Izolan, tout nèg sa yo, sistèm nan itilize yo tou pou destabilize peyi Dayiti. Jean Bertrand Aristide, tout nèg sa yo nèt. Lè w ap pale de sistèm nan, sistèm nan itilize menm pwòp pitit peyi an. Ou pa ka di m pou tiye pwòp pitit peyi an. Kounye a w ap revòlte kont sistèm nan. Kiyès ki sistèm nan? Moun ki gen rimòt la nan men l k ap manevre, w pap janm wè moun sa non. Kote w ap wè l? Paske se de gwo antite. Liv w ap li tout lasent jounen w ap di mwen m gwo li nan gwo liv ki se je suis. Ou fè pati de sistèm nan. Paske lè w pran le ka de yon ti dominiken, yo aprann ti dominiken an renmen patri. Jounen jodi a pa t kesyon de mouri a boo. Se lè m fin etidye la kòman m ka jwenn yon viza pou m jete m. Peyi sa pa fèt pou mwen, peyi sa twò mizerab. Jounen jodi a m santi m mal lè m tande yon moun k ap di Ayiti pòv. Ayiti pa pòv frè. Janmsotba toujou itilize langaj sa. Ayiti pa pòv frè. Ayiti an swa se tè lan. Ou tande patizan? Ayiti se tè lan. Ayiti pa ka pòv. Ayisyen an swa se yon richès pou peyi Dayiti. Kouman ou pral di m Ayiti pòv? M pa menm bezwen rive pi lwen. Ak sa nou gen anba tè, petwòl, lò, tout bagay nou gen anba tè. Ayiti an swa se yon richès pou tè la. Paske lè w pran yon Ayisyen k ap travay, nan lemond antye, pa gen nasyon k travay di ke nou menm. Lè n ap fè peyi, nou pa bezwen moun kòmsi vin travay la. Ay tout sa k gen la, nou ka fè tout. Nou se yon jeni. Si yo kite w fè peyi, pa gen nasyon k ap pi byen fè peyi ke ou menm non. Paske nou menm nou pre pou nou travay, nou ka travay, nou pa parese, nou pare pou nou travay. Nou fè tout kalite djòb yo. Nou gen nan tèt, nou gen moun ki gen sèvo, nou gen moun ki jeni nan peyi Dayiti. Jounen jodi a ap di Ayiti pòv, Ayiti pa pòv frè. Si w bezwen kraze sistèm, ou pa kab ba bandi pote chay. M pa inosante bandi. Men nou pa ka kraze yo konsa tou. Paske yo se frè nou. Yo gen menm san k ap koule nan venn yo tou. Si yo pa t aksepte negosye, nou t ap tiye yo. Men pou vi ke yo aksepte negosye, tout sa k pa vle yo, n ap mete yo nan prizon, n ap tiye, men tout sa k vle repanti, ke yo vin repanti. N ap lanse mesaj sa. Si w vle sove po w, depoze lèzam, rejwenn sitwayen onèt. Sèl sa gen fonksyon k p ap ka regle nan peyi Dayiti ankò. Egzakteman fò n pale ansanm avèk yo. Ou pa kab di m konsa pou w ap jere vyolans pa lavyolans ankò. Depi w tiye yon moun ou kriminèl frè. Pa yon kesyon de gwoup rezistans. Se lapolis ki gen lejitim pou fè yon seri de bagay an Ayiti. Ou pa kab mete zam nan men yon sivil pou ap di konsa pou ap defann teritwa. Se kwa sa? Li vin devni yon bandi. Menm jan ak Izo, menm jan ak Ti Lapli, menm jan ak tout moun se yon bandi. Depi w nan tiye moun, sistèm nan itilize w frè san rann kont. Ou menm k ap pran lari, boule kawotchou, boule lekòl, boule tout bagay, w ap fè vye deklarasyon, sistèm nan itilize w frè. Paske nou tout se menm, nou tout fè yonn. Ou menm k ap pale de relijyon, relijyon pa m pi bon, relijyon sa pi bon, katolik pi bon, advantis pi bon. Sistèm nan manje w frè m. W ap travay pou sistèm nan tou. Paske se egzakteman sa yo vle. Se yin yang, youn pa vle wè lòt. Lè w parèt nan yon ti kominote, jounen jodi a, w wè nenpòt 20, 30 legliz. Bati nan yon sèl ti kominote. Poukisa pa t ka gen yon sèl legliz, chak moun al adore, tout moun mete yon sèl kou y al adore, epi yo tounen lakay yo. Fòk chak moun ap fè yon travay diferan. Sistèm nan itilize w frè. Kèlkanswa te gwo bishop, ou te gwo pastè, ou t ap, ou te gen pi gwo legliz, mesaj w ap pote an fè pati de sistèm nan frè, sistèm nan itilize w frè. Sistèm nan itilize w. Donk, sa m vle pou tout Ayisyen konprann, repanti. Repanti, epi konn kiyès ou ye. Nou tout bezwen fè yon sèl. Menm si n konnen l ap difisil, men tout sa k difisil ka fasil. Anndan difisil ou jwenn fasil. Difisil se kontrè fasil. Donk, yonn rejwenn lòt pou nou fè dezyèm Ayiti ke nou bezwen an. M renmen nou anpil. Se zanmi w Lodji.